Kamikaz kontinye ap tonbe anndan peyi a. Wi, lapolis la kontinye ap frape nèg yo trè fò. Jodi dimanch premye jen 2025 lan, lapolis lage yon dwòn kamikaz anndan vilaj la. Ki dega k anrejistre, kòman sitiyasyon ye? N ap vin ba w nouvèl, n ap vin esplike w kisa bagay la ye. E dayè, Gran Ravin tou, nèg yo pran gwo frap jodi dimanch premye jen an. Ou sot tande koze gwo rezo enfòmasyon an. Pa mande m koze, men lapolis lan p ap jwe ak nèg yo nan dènye tan sa yo. Lòt enfòmasyon n ap gen pou n vin devlope pou ou, nou aprann nan dènye tan sa yo, gen anpil prezime kriminèl k ap tonbe anba lavil la, men k ap pran de bal nan tèt san yo pa tande bri bal la. Ebyen, sa montre aklè, lapolis la vrèman detèmine paske yo kapab genyen dè zam silansye ki akonpanye yo. Pa egzanp, mèsenè ameriken yo k ap dirije pa Erik Prince, ki deja sou sòl la depi de mwa de mas, daprè sa nou aprann, ebyen, nèg sa yo la, yo kòmanse, medam mesye, deplwaye nan divès rakwen nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. E pandan yo kòmanse deplwaye a, pou m byen di nou, genyen lòt sòl la ki poko rantre wi. Gen anpil minisyon yo fè kòmand ki poko rantre wi. Sa vle di ke nan semèn k ap vin la, jiyè, out, pral gen bagay. Se lekòl la y ap tann fèmen, y ap tann timoun yo fin konpoze paske pral gen bagay anndan peyi a. Fòk nou di bravo avèk lapolis pou dènye detèminasyon n ap gade yo wè yo genyen la. E sa k fè w ap wè bandi yo, yo fè rekil. Sa k tonbe, sa k mouri, sa k mouri mistikman, sa k mouri anba bal, sa k pran nan bwa kale. E genyen yon gran pati tou, se chèf gang lan, se responsab yo a ki mande pou yo fè bak. Se konsa sitiyasyon ye jodi a la. Men nou pa ka antre nan devlopman enfòmasyon san ke n pa di w ke genyen nan Taba, nan Grasyen, Vivi Michel depi yè swa, katouch fè mikalaw nan blòk sa yo. Pa mande m koze, pa panse se bandi sèlman k ap tire non. Lapolis te reponn prezan nan blòk la. Lapolis t ap frape nèg yo depi yè swa. Batay la te vrèman sere. Lapolis prèske fini avèk gang kraze baryè a. Yè swa ankò, anpil kout bal pete nan plizyè kwen nan baz Vitelòm. Lapolis Nasyonal Dayiti vrèman detèmine. Ou sou tande koze, gwo rezo enfòmasyon an, rezo Manpenmba a, nou la pou nou enfòme w, nou la pou nou di w egzakteman kòman sitiyasyon an ye. Sa fè li enteresan, ou menm ki poko like videyo a pou w fè sa, epi abòne, pataje videyo sa nan plizyè gwoup pou plis moun kapab rive enfòme an tan reyèl. Ann pa fè egoyis avèk enfòmasyon an. Brèf, ann nou antre danble pou n di w kisa bagay la ye, kisa k pase premye jen an anndan vilaj la avèk nèg Gran Ravin yo. Nan moman n ap pale la, nou poko an mezi pou n di egzakteman men konbyen bandi tonbe, men kiyès ki touche pa bal non. Men nou an mezi pou n di w ke gen de dwòn kamikaz ki tonbe anndan gwoup gang, madam mesye, Gran Ravin nan k ap dirije pa Bougòy kòm chèf, Kilibray dezyèm chèf e Ti Lapli kòm twazyèm chèf. Men anndan vilaj la tou, k ap dirije pa Izo e Manno, ebyen gen gwo frap k ap bay. Bon jan frap la. E dwòn sa k tonbe jodi a la, jiska prezan tou nou poko konnen konbyen moun ki viktim, blese mòtèlman oubyen ki grav, nou poko okouran, men sof ke nou konnen nou tande koze, dwòn kamikaz la p ap tonbe nan yon espas, dwòn kamikaz la p ap tonbe yon kote san ke pa gen de viktim ki anrejistre. Sa nou dwe mete l nan tèt ak nou. Mete l nan tèt nou. Se enpòtan pou nou mete l nan tèt nou. Dwòn kamikaz la dwe tonbe yon kote ap genyen de viktim k ap anrejistre anndan gwoup gang nan. E sa k fè, nou menm n ap fè de pledwaye pou gen de polisye k ap fè pye sòl. Si gen polisye k ap fè pye sòl, sa ap pèmèt gen de zam manch long ke n ap rive rekipere. Paske w ap wè menm Theriel Thelus gentan pran pòs pou l montre kòman l kontan pa rapò avèk dwòn kamikaz k ap tonbe anndan vilaj la. W ap wè Theriel di ke li ta, ou konprann? Gen anpil moun ki pa konprann bagay la. Se, gen anpil moun ki panse ke lapolis la ap betize. Non! Lapolis la ap frape zanman m. Lapolis la ap mete may. Lapolis la ap pran ki meyè fason posib pou l rive kwape ti mesye sa yo nan dènye tan sa yo. E Theriel di ke yon ti dlo ki desann sou ravin nan, poukisa li pa desann ak fatra sa yo ki bouche kannal la pou antre nan vilaj Bondye a? Rete branche. TT. Nou konprann sa vle di? Timoun pale, granmoun konprann. Sa vle di ke gen nèg k ap tonbe. Nèg k ap tonbe yo se fatra a. Nèg k ap tonbe yo se yo menm ki fatra a. Paske yo anpeche pèp la viv. Yo anpeche pèp la sikile. Yo anpeche pèp la fonksyone. Epi, pou yo tou pase pran nèg yo, ansanm de moun anndan vilaj la, desann avèk yo, e pou pèp la, sa k poko fin ale, pou pèp la fè bwa kale sou yo. E Muscadin li menm nan Nip, li kanpe, li di l p ap bay bandi chans. Fòk bandi yo konnen trè byen la ville de Miragwàn, commune de Miragwàn, men jiridiksyon de Miragwàn, depatman Nip, Gran Sid, ap rete simetyè pou tout bandi. Sa Muscadin di. Ebyen, nou menm nou tande koze egzakteman, jan ke nou sot anonse talè a, ebyen, dwòn tonbe, men nou poko an mezi pou nou di konbyen moun ki viktim, èske Izo X, Y, èske gen ladan yo ki viktim. Sof ke nou ba ou enfòmasyon an jan l ye a, san retire, san mete. Vwala, dwòn kontinye ap tonbe, lapolis la merite fè pye sòl anndan vilaj la, men l poko kapab. Paske pou fè pye sòl, fòk genyen yon maksimòm nan gwoup gang Viv Ansanm nan ki tonbe. Sa ap pèmèt gen pye sòl ki fèt pi byen. Men, pye sòl la se li k ap bay rezilta a. Ann gade sa k pase anndan, ann gade sa k pase lòt bò sa a. An palan de, madam, mesye, nan fyèf gang Vitelòm Inosan an. Ou wè se pye sòl k ap bay rezilta? An nou pa wè sa? E pye sòl la k ap bay rezilta wi, ka Vitelòm. Si lapolis la se te sèlman ap lage dwòn, nèg yo te ka toujou kache anndan kay. Lage dwòn, an menm tan, gen polisye k ap fè pye sòl. An menm tan tou, n ap genyen, n ap itilize kèk ti jèn anndan gwoup gang sa a pou n fè yo ba nou pasaj konn zòn nan byen. Ki kote gen pyèj la, kote pa gen pyèj. Nou se Tande Koze gwo rezo enfòmasyon an, rezo Mapemba a, nou la pou nou kapab rive enfòme w, pou nou di w egzakteman kòman sitiyasyon an ye. Vwala. Wi, nou aprann tou anpil bandi mouri ak bal nan tèt. Sòlda parèy yo pa kite yo atè. Yè genyen yon fi ki pase nan senkyèm avni an ak bouch li kraze. Bandi yo konn genyen fi k ap mache ak yo tou, sitou lè yo pral kase kay. Pafwa, se yo ankò ki toutè a. Poutan, bandi yo ap plenyen, yo pa tande tire epi se bal y ap pran san rete. E sa nou menm, nou aprann nan mwen menm n ap pale la. Lòt enfòmasyon, gen yon ougan ki resevwa yon lo baton nan men yon pastè nan komin Marigo, komin Sidès peyi Dayiti. Sa pase a 2 zè nan maten samdi 31 me 2025 lan, nan Savann Dibwa, senkyèm seksyon komin Marigo. Ougan Reynold Cyprien esplike se yon remèd li fin fè pou yon malad. Pandan yo pral depoze panye ranvwa a, pastè Oriken Latigue ki te genyen yon vèy de nwi li t ap fè sòti ak tout fidèl li vin bat li devan lakay li. Dieufort ki se bòdigad bòkò a di li resevwa anpil kou epi yo pran panye ranvwa a nan men l, yo mete dife ladan l. Se sa ougan sa fè konnen. Aksyon sa madam mesye, n ap raple tout moun li pase nan Marigo ki se ki twouve li anndan depatman Sidès peyi Dayiti. N ap raple tout moun chèf depatman sa se Jakmèl. E wi, lapolis kontinye ap fè bon bagay, yo kontinye ap frape, men pandan n ap di sa, genyen, madam mesye, enfòmasyon ki rive jwenn nou nan sal nouvèl Tande Koze a, kisa enfòmasyon an ye? Gen yon jenn gason k ap fè taksi ki rive pèdi lavi li nan Dèlma 83 pou rive Jakè. Yo kite moto a atè a, yo pran yon grenn tenis nan pye l, yo ale avè l. Nimewo plak la se TA 24 955. Mayo nwa, jeans nwa, kadav lan toujou atè a nan Dèlma 83, jiskaprezan nan moman n ap pale la pa rapò avèk manm nan popilasyon an ki pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou. N a di bandi yo pentire tout mi sou lari a nan Sodo, ebyen nan moman n ap pale la, nou pa konn si se leswa, si se lajounen, men nan imaj mwen ap gade madam mesye devan m nan, bandi yo, yo pentire kay sa yo sou lari a. Humm! Antoulèka, se sa sitiyasyon. Kenskòf la, lavi kòmanse reprann nan Kenskòf. Nèg yo se nan yon ti zòn anlè yon tèt mòn nan zòn Godè. Se la nèg yo gon ti gwoup ki fè ti pil gwo pil. An pasan lapolis, lage de twa dwòn pandan wikenn nan sou tèt nèg yo mwen, silvouplè. E ti mesye Black Water yo, lage de twa dwòn sou tèt nèg sa yo pou mwen silvouplè. Silvouplè. M mande nou. Ri, Black Water yo echwe, ka bay rezilta. Ki, finalman, kisa k ka bay rezilta, Imler Rébu? Di moun kisa pou yo fè pou yo jwenn rezilta. Se pa rete vin la. E pwoblèm sa m gen avèk nèg isi la. Rete. bay rezilta. Nou ka bay sa n bezwen an. Ok, ki sa pou n fè pou n jwenn sa n gen bezwen an? Himmler Rébu vin di pèp la sa pito. Vin di pèp la, men sa pou n fè, A, men A, B, C, D, ou non, jiskaske n rive nan Z, ou non, men sa pou n fè pou n jwenn rezilta. Men se la w ap ka itil peyi a wi. Rete la, ou imajine w. Kenyan vini, Kenyan pa bon. Lapolis sou beton, lapolis pa bon. Yo mete lapolis ak lame, li pa bon. Kounye a yo pran Blackwater kòm yon antrepriz paramilitè prive, li pa bon. Men finalman, kisa k ap bon Himmler Rébu? Al dyaloge a gang yo, e sa k ap bon. Ay mwen anpil nan nou, o wi se sa n ap prekonize, oke nou dyaloge avèk gang yo. Men kisa yo pral di avèk bann teworis, bann malandren? Kisa yo pral di avè yo? Kisa yon moun pral chita l pral di avèk Babekyou? Sa yon moun pral chita l pral di avèk Lanmò 100 jou? Sa yo pral di avèk li? Monchè Lanmò 100 jou, nou rekonèt ou se yon chèf, ou se yon otorite, gade nou, n ap kite Kwadèboukè nan men w pou w jere, men an kontrepati, kite moun yo viv alèz. E sa n pral di avèk Lanmò 100 jou? Ala de sal malaza mwen monchè. An pou aprè tout krim sa yo nèg yo fin fè nan peyi a la, pou m wè gen nèg k ap ouvè dan yo toujou, k ap di oh wi dyaloge avèk gang. Tankou Zokiki k ap vin di moun oh wi e solisyon Ayiti a pou n retire Ayiti nan sa l ye la, se dyaloge avèk gang. Nan kisa nou pral dyaloge avèk gang nan? Mwen m ta renmen konnen nèg sa yo, si yo te gen madanm yo ki te mouri anba men gang, yo te gen 2 timoun la ki te pase anba men gang. Yonn ladan yo se yon tifi avan nèg yo fizye l, won non menm menm 27 nèg pase sou li, m ta renmen konnen si yo t ap gen menm diskou sa. Non men brasè lari a, gen de bagay fòk ou ou konprann, nèg yo p ap janm kite rive yo, nèg yo entèlijan, ou konprann. Nèg yo, pou nèg yo k ap kraze peyi a la, ou panse se yo ki plis entèlijan ke tout Ayisyen wi. Bon, se nòmal tou. Ay, fò nèg la ka panse li se entèlijan, bon, popilasyon kite yo pami yo, e y ap fè tout sa yo vle anndan peyi a. Enben, nèg la li menm, kisa? Pou l pa viktim de sa k ap pase nan peyi a, brasè lari a, kisa l fè? Ou pa al pran madanm li, pitit li, l voye aletranje? Sa vle di pou l ka ouvri bouch li jan l vle, pou l ka nan konivans avèk gang lan jan l vle anndan peyi a. E lè sa l ap ka defann gang lan. Ay, gang lan p ap fè l bagay pou l, pou l, pou l kritike gang lan, gang lan. Ou konprann? Se nòmal. Menm si nèg la li menm, e, ta nan konivans avèk, yon baz gang, e pitit li ta anndan peyi a, ou konprann, yon lòt baz gang viktim pitit li, lè sa li menm, e gang nan te ka anfas li, enben, kisa l fè li menm? Li pran madanm li, pitit li, voye l aletranje. Lè sa li menm, menm si gen plizyè baz gang anndan peyi a, sa pa pwoblèm pou li. Ou konprann? Sa pa pwoblèm pou li. Lè sa li menm, nèg la, nèg la ap ka defann gang yo alèz. M ta renmen konnen, dyaloge avèk.